Tout moun TikTok, nou salye nou. Moun TikTok yo, nou di nou bonswa. Moun Instagram, nou salye nou. Moun Facebook, nou salye chak zanmi. Ok, nou rive lakay ou apremidi avèk yon resèt. Nou gon ti fritay pou ou ki se yon akra. Nou pral fè yon akra pou ou. Lè w ap prepare akra ou, nou ap fè l avèk vyann kochon. Ok, nou pral met vyann kochon nou fri. Se yon fritay li ye, men li rele akra. Li fèt kou marinad. Nou gen manzibèl la, w ap wè nou gen malanga la, nou gen bannann miske, nou gen vyann kochon, nou gen ti farin, nou gen zonyon, nou gen chou avèk kawòt, nou pral fè pikliz pou nou manje avèk e tomat. Talè m pral achte tomat la pou nou ka fè salad. Nou gen sèl, nou gen molyo de tomat, nou genyen piman, nou gen epis blende, tout se sa. Nou gen pèsi, n ap bezwen magi, poud safwon, poud paprika, n ap bezwen piman pike, n ap bezwen vinèg, n ap bezwen mayonèz, poud laj, likid laj pou nou mete nan akra nou an. Ok, se konsa akra a vini devan ou. Se konsa w ap bezwen pou prepare l. Bondye beni w, tchaw tchaw, pataje videyo a pou nou. Mèsi anpil.